Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Ap gade kote misye yo pran foul may ebyen yo fè misye ap kriye tankou ti bebe, men sak pi rèd la sèke fanm lan pa sipòte misye ditou, kote fanm lan menm rive di misye tap fè djòlè di se li k mèt zòn, ebyen nèg yo maltrete misye anpil. Ebyen lè nèg yo deside pou yo fè tèt misye yo tande machin polis ap vini ebyen nèg yo lage pye yo. Men pandan nèg yo ap kouri konsa nèg yo di ah nou bliye yon bagay ebyen yo retounen yo pran fanm foul may la yal avèl. Ebyen kounya nèg yo gen fanm sa nan men yo nèg yo ka manipile anpil moun nan zòn nan paske nèg yo ka voye fanm sa ale devan pou fè aksyon pou yo bagay la pral rèd. Nap gade kote Panda jwenn ak piti a, Panda di misye m pa konprann pawòl wap banm ou dim ou touye bòs ou a epi ou wè li. M bezwen al pran enfòmasyon pou mwen pou konnen si misye mouri oswa si misye vivan. Epi konsa m pa konnen si m ava kon nan baz la. Ebyen se konsa misye lage pye li. Men pandan misye lage pye l sou wout li, li jwenn ansanm avèk Keke kap pale ansanm avèk Arab. Ebyen la pou la misye konprann ke Keke pa mouri. Ebyen lè misye tounen kot Panda misye di Panda bagay la myèl pou mwen bòs la pa mouri ebyen nap gade Panda fè kèt mesye mwen mele ebyen Panda wè li nan cho paske si misye te dil bay bòs la 2 bal li pa mouri sèke bòs la solid menm jan avèk li bagay la myèl pou li fòl fè yon lòt kalkil. La nap gade kote Dragon Nwa a jwenn a mèt la ebyen lap esplikel ke Fanfan sòti poul double li. Ebyen mèt la te mèt la di misye mwen te pale w deja. Dayè misye fè yon vye pak avèk yon lòt moun misye vin pi danjere. Mèt la di misye men fòk ou fè yon jan pou pote misye vini. Ebyen Dragon Nwa di jan bagay la ye la mwen pap kite misye detounen m de misyon m lan jan l ye jan l ye map fini ansanm avèk misye. Ebyen mèt la konprann ke misye vle di li ka demoli Fanfan yon bagay konsa. Ebyen mèt la di misye non! Mwen bezwen Fanfan an antye. Mwen pa vle yon plim soti sou do li. Ebyen, bagay la pral myèl pou Dragon Nwa paske jan Fanfan ye la a, plis li jwenn lòt nèg la avè l, bagay la ka difisil pou yo ta pote Fanfan vini an antye san yo pa ta maltrete li. Ebyen, Dragon Nwa gen yon lòt kalkil pou l fè. Ou menm ki ta renmen konnen kisa k pral pase nan pwochèn epizòd la, ebyen se ret branche pou w pa rate anyen. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.